Akoz sitiyasyon zòn nan, papa l te oblije lese katye a pou l al viv nan yon zòn rezidansyèl. Djouly podyab ki pa t konn anyen nan renmen, ta rive tonbe nan renmen. Annou swiv kòman sa pral pase. Bon pa biwo m ap chèche la wi. Bon konn chofè ap vini talè w pa al ranje malèt yo. Sa w ap fè nan pye bwa sa la? Ah bon dat m abiye m pe tann ou la. Ou tèlman abiye long. Ou konn m pral kite la tou cheri. M ap gade pye bwa yo pase m pa kwè kote m prale a m ap jwenn pye bwa sa yo non. Non papi, w ap jwenn yon lòt pye bwa konsa. Paske tout kote nan peyi a gen pye bwa. Anfen, ou pa bezwen fatige w. Ou konnen kay kote n prale a tou menm. Anben ann ale papi, ann ale. Ann ale papi. Menm si sa papi gen kèk ti aranjman fòk nou fè yo. E pale manman m pou m mache. Sa sanble demwazèl ki fenk vin nan zòn nan. Demwazèl? Wi. Vini m pale w silvouplè. Salut. Non pa m se Nicky. Joli. E mwen wè w nan wout lan pou kont ou. Sa te pouse m vin pale avè w. Sa pa deranje w? Non, sa pa deranje m non. Okontrè, m te santi m sèl nan lari an la. M te jis pè tanperaman w ki fè m pa t janm vin pale avè w. Paske m toujou ap pase nan zòn nan. M panse w te gen yon dwòl tanperaman. Okontrè, ou se premye moun ki di m sa. Tout moun toujou ap di m toujou renmen ri. Vrèman? Petèt mwen twonpe. Byen petèt sa. Ok, rezon ki fè m vin pale avè w, se paske m santi m nwi devan w. Tout jenn ti mesye nan zòn yo, yo gen mennaj. M pa vin kote w jis pou mennaj. Men, m ta renmen gen w kòm zanmi pou toujou la avè m. Paske m santi m raz pafwa, m santi m nwi devan w. Waw. Mwen osi m pa gen zanmi paske m fenk vin ret nan zòn nan. M konn santi m raz tou. M santi sa mal avè w le jou menm ke m rankontre w la. Sa w panse si nou ta rete konekte? Konsa n a pale plis. Konekte nan ki fason? Kòman? Fè m konprann. Tankou pou nou pale plis. E si sa ta rive pou nou vin mennaj, sa ta fè m kontan anpil. Waw. M anvi gen yon mennaj se vre. A ki tan? M pa gen tan avèk paran m. Se al lekòl epi antre. Epi tou m vrèman pè. Depi w renmen m, w ap fè sakrifis la kanmenm. Paske lanmou mwen avè w la pral vrèman manifeste. E m ap fè w kontan anpil. Anplis mwen poko konn w ase. Mwen pè. Anplis mwen apèn gen 16 an. M poko janm nan bagay sa yo. Ou fè m sezi. M panse w te gen, ou sanble te gen 20 an. M panse w te gen 20 an. Non, mwen jis gozo. Mwen se yon timoun. An pasan, ki laj ou? Mwen gen 18. M sezi tou, m panse w te gen 22. Mwen fè ase tan ap pale avèk ou. M pa konn fè tout tan sa yo nan lari. Fòk m ale paske si papi m vin kwaze m la ap pale avè w, m pa kache di w, li ka ban m anpil kou devan w nan la. Ok, m te kontan rekonèt ou. Julie, ou prale ou pa ban m yon vrè repons? Ban m yon ti tan pou m panse. Nou fèk koze, ban m yon ti tan pou m panse. Ok? Ok, m espere ke m jwenn yon vrè repons nan men w. Ok, ok, ban m yon ti tan pou m panse, m panse. Kou m prè, m ap kwaze. Oh cheri. Sa k pase? Kòman sa k pase a cheri? Yon bèl timoun tankou w nou frape ansanm cheri. Olye ke pou ta prezante eskiz, prezante eskiz. Cheri, verite pa lò pa la fè m dwòl. Wap di oh cheri. Ou wè e de blòdè k la? De blòdè? Kòman de blòdè? Kòman de blòdè a cheri? Yon bèl timoun tankou w, m kwaze w. E t ap, e t ap yon glwa cheri pou ta yon ti blòdè tankou m, pou ta gen yon bèl, yon bèl fi tankou w cheri. Pou n ta fè vi nou ansanm. Hein? Ki lojik w ap di la? Bagay sa p ap mennen w nil pa cheri. M gentan ap imajine, e wè pou ta wè jan m gentan ap imajine cheri. Mwen menm avè w nan kay, nou gentan gen timoun, ou konprann? Paske sa pa konn rive w, w ap pandan w pral kwaze avèk yon moun, epi gon efè ki fèt, ki fè yon enpak sou ou ansanm avèk moun nan. Kategorikman cheri, m gentan wè kòmsi mwen menm avè w nou nan kay, nou gen pitit, n ap viv nan fonde fwaye nou. Kòman e de blòdè k ap pale a cheri? M anvi fon fwaye tou. Men fò w ka konprann sa. Ou pa gen ti sè, ti kouzin. Paske mwen menm se fanm mwen renmen. M p ap janm ka avè w. What? Sa w di m la cheri? Oh fuck this shit. Mwen pou jan m wè w cheri m pa t panse kòmsi, bon wa eskize m paske m pa t panse e si e fi w te renmen, ou konprann? Alò si m te konnen m pa t ap janm kapab oze m le dwa pou m di yon jan de choz konsa. Men de tout fason wa eskize m cheri, ok? Wa eskize m. Yow ban m di w yon bagay menn. M pap janm ka mennaj ou. Nou ka patnè, nou ka baz, nou ka zanmi. M pap ka mennaj ou. Retire sa nan panse w. Ke m peri menn. Ah mesye. Mesye sa k gen la? Oh at misye. Ah nou poze la wi frèm ou konn bagay yo frèm. Ah. Pwoblèm, mesye, pwoblèm. Pwoblèm sa. W ap vin nan baz, ou pa vin a yon gwòg la menm. Ah, ou pa ka vin a de men w de pye w, monchè. Depi nèg kòmanse fè vant, yo pa tache chemiz yo kounya. Ah, e sa papa, e gaz wi menn. Yo, mesye, pwoblèm. Mesye, gade yon mond mesye moun k ap dewoule la nan moman la. Sa k pase w menm? Mesye, m sot kwaze yon bèl ti pitit menn. Mesye, m ap vini m wè fanm nan, m fè eksprè m frape l. Zanmi, ou tou gen chans wi. Ki chans sa baz? Misye pa di m tou malad mèt la. Manti wi, pa manti la. Moralman mesye, moralman mesye m demoralize. M pral eksplike nou bagay. Ou konn imajine w yon fanm nòmal, karikati moun nan fanm nòmal. Epi pandansetan anndan l se yon gason menm. Baz, m ap pale a fanm nan m di, oh cheri bagay, ou m frape m bagay. Mwen se mwen k ap chèche pawòl. E mwen menm ki fè eksprè m frape l. Fanm nan di m konsa, kòman cheri a, ou bay de blòdè k ap pale la? Oh oh! Kòman de blòdè a? M di men kòman de blòdè a cheri, m pa konprann. Sa misye ap esplike la Li di m konsa ke, oh mete sa nan may ou. M p ap janm ka avè w. Mete sa nan panse w. O sesi sela, e li pa renmen gason se fanm li renmen, o si m gen sè oubyen si m gen sesi, si m gen zanmi fanm petèt nou ka patnè. Li poko konnen si se Widjy nèg vivan an. Mwen m pa di anyen mesye. Nou konn prensip la deja. Kèlkeswa nèg ki gen fanm la e pou baz la li ye. Alèz frè m fin pale, ou fin pale frè m fin pale. Men m kanpe dèyè w mwen menm. Rèd, rèd. Ou wè jan l met tèt li atè. Li fistre. Misye fistre, ou wè sa, ou wè sa, ou wè misye met tèt la, misye fistre baz. M pa kwè kòmsi w ta bon sou fanm nan. Ou vin rakonte nou yon lòt bagay non baz. Baz, misye gon bagay k ap trakase li menm. Li fin byen pase, lè yon nèg fin byen pase konsa, e konsa yo ye frè, yo sou. Non, misye pa sanble a yon nèg ki sot antre nan relasyon. Misye pa tè la. Men a kisa misye ap panse konsa? Men, misye gen dwa panse tou l pa vle ba nou fanm nan tou. Si l wè fanm nan l damou, baz, ou konn prensip la deja, nèg pa damou. Mesye banm di nou yon bagay. E pa konsa nou konn wè m vin nan baz la deja. Nou wè jan m vin nan baz la, nou wè m vini trè dezole, ou konprann, m trè slow. E m se youn nan nèg ki pi gay nan baz la la. Sa vle di, depi la fò n gon yon etid pou nou fè. M pa kwè m ta sot kraze yon fanm la epi m ta vin la pou n pa wè m pa ta vini, pou m pa ta vin ban nou foto, m pa ta vin ban nou sesi, m pa ta vin ban nou sela. Byen ke sa n ap di an mesye, se pa tout fanm n ap ka fè l tou. Èske w konprann? Men, nou konnen m pa t ap janm sot kraze yon fanm la epi pou m pa ta vin fè yon bagay, m pa ta vin la m ban nou, pou m ban nou vizibilite pa nou, pou m ban nou nimewo, pou m ban nou tras kote pou nou pou n sòti tèt pa nou. Nou konnen m pa nan nivo sa. Gen bagay lè n ap fè l mesye, nou vin kòmsi nou fè m pa kwè nan nou. Si m ap reyèl avè nou, viv an reyèl avè m. Ou konprann? Nou pa kab di m sot koupe fi, m sot dis, m sot dat. Non, nou konnen m p ap fè l. Oke men? On bagay senp li ye mesye. Mesye mennen. Blòdè m yo, wi blòdè m yo, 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 yo. Gen la. Gen la. Wè, nan baz la bonè. Wè, tou klere, tou limen. A ki kou genyen? Sa k fè kè l kontan konsa? Sa k fè kè w kontan konsa? Mesye. Kite l pale. Mesye, èske m mèt kòmanse? Oh, m ap tande w. Gade w wè, bon, Mikwo nan men w, rap. Mesye, ban m di nou yon bagay. Nou konnen nou te vin avèk yon, kòmsi yon kondisyon nan baz la. Chak fanm on nèg gen, fò l mennen l isi a. Prensip, sa e premye prensip ki etabli anndan baz la la. Ya. Men, mesye, m vle nou ede m, m vle nou kore m nan sa m pral di nou la. Paske li vrèman konsène. Mesye, èske nou wè on ti demwazèl ki fenk vin ret nan bò, m pa konn si nou konnen l. Li fenk vin ret bò isi a. Ou gen dwa m wè l, m pa konn si e li menm. Ou ko wè l, Widjee? Bon, mwen m poko wè l non. E sa la, on ti bout nana m sot frape la, m pa konn si e li. Kèt, mesye, fanm sa fenk vin ret bò isi a. Mesye, m poko janm wè on Eskize, timoun. San dekoupe pawòl ou. Gwo fanm sòt wè la, li pa renmen gason non. Lanmou ap ponpe, ap gòl koupo non. Yo, ban m di w baz. Wè fanm sa? Ban m di w, baz. Ban m di w, wè fanm sa? Li pa menm, li pa gen menm stil avèk tout fanm nou konn kwaze yo. Wi, fout! E, mesye, manzè nan sans mwen. Manzè nan sans mwen, mesye. M pa kache di nou sa, fò nou chak la gen yon fwaye. Wè, m vrèman, vrèman renmen manzè menn. E m ta renmen nou avè m, mesye. E m ta renmen nou nan maryaj mwen. E m sot pale avè l la, m sot kwaze avè l, mesye. Fason manzè pale, wow, jan l mache, souri l. Oh, mesye, manzè gentan fè m pèdi lòlòj mwen, m pa wè. Kòmsi e pa Niki k la. Donk, m ta renmen nou avè m, mesye. Ou konnen m renmen manzè anpil. M pa ta renmen kòmsi ap mennen l nan baz la, jan nou konn fè a. Chak sa n jwenn nou kwaze. M ta renmen nou ede m mesye. Ah bon. A nèg yo ye li a tou. M gon kesyon pou ou. Nan laj ou ye la frè m. Bon, ou pap jije jenès ou menm. Ah. Sa, gad lè ti tonton an. Dat n ap frape. Ah. Ban m poze misye kesyon. M gon kesyon pou ou. Ki fòm fanm sa ye menm ki fè ou pa ka mennen l nan baz? Talè, e ou konn prensip lan deja. Baz, ban m di w yon bagay. Manzè pa menm stil avèk fanm nou konn deja genyen an. E l nan sans mwen. M kwaze, m pale avèk manzè pou premye fwa, jan m santi m, e kòmsi m te gen dizan depi m konnen l. Tèlman l nan sans mwen. Monchè, ban m di w yon bagay. Prensip rete prensip. Pa bliye sa nou te fè pou ti fanm Kalezo a. Depi se fanm ou jwenn, se mennen l nan baz. M pa konnen si w dakò. Ou wè, pil kaka, pil tenten w ap pale, jan l mache, fanm, vi w pou jere fwaye, sa e nan dèyè w. A vle di fanm man menm m te renmen, m te asèpte pase baz la, kòmsi m te bay baz la lanmou m gen nan kè m nan an premye ke ti fanm nan. On kaka m ye? Ou wè baz, w ap mennen manzè la. E, ou konn ki santans ou ka jwenn si w pa respekte prensip baz la. M pa konn nan tenten o maryaj w ap pale m nan. M pa gen pwoblèm pou marye. Si w ap dakò pou nou tout fann kraze aprè maryaj la, sa e nan ou menm. Tab sou, 4 sou tab. Bon, mesye ban m di nou yon bagay. Talè a, m t ap pale avè nou la, m pa konn si n te vrèman sezi sa m te di a. Mwen te di nou, se pa tout fanm ke n ap ka fè l. Alò e pa apiye m apiye misye non, fò n pran sans sa m di an. E pa tout fanm k ap ka fè l. Men fòk nèg la se yon fanm l avè l. Ou annik kwaze yon fanm nan lari pou di w ap mennen l nan baz. Ki kaka misye ap di moun la? E tout nèg yo, misye mennen pa l, li mennen pa l. Gadon kaka mesye. Wi, ebyen men gare m ye mwen menm. Oh, m avèg mwen menm. Ok mesye, kisa nou vle? Baz, ou konn sa k pase frè? Ah monchè. Ou konn sa k pase? Ou son nèg la m wè la e kòmsi ou gentan twouve w nan yon sitiyasyon ou anvi rejte baz. Pa yon kote w ye nou pap ting ting moun dò. Non banm di misye. Ok baz. Epi nan tan sa w viv la lè yon fanm di se tan wap vin di fanm timoun ti sesi se. Ou konn lajè tout nan mouda fanm ou an menn. Monchè. Monchè fout mennen fanm nan bay moun nan baz pou moun tchatcha tande papa. M fout vle pa yon nèg konyen nan mouda m nan sa pale m de bagay. Atè a la nap tann. Bullshit man. Ou pa ta renmen goute. Men ti baz la, men ti baz la la. Ou pa ta renmen goute. Tout nèg ki mennen fanm yo la. Tout nèg ki renmen fanm yo la, yo menm yo menm yo pa gason, ou menm yo gason. Sa misye ap fè moun konprann la mesye. Kèt, mesye. An e ou sèlman ki konn gou fwaye, nan nou tout la nou menm e sanzave nou ye nou menm. Talè, banm kite kale, kale zo pa la misye mwen. Kite misye pale, map tande misye, kite misye pale. Mesye, banm di nou bagay. Fò nou chak lage yon fwaye. Mabou, m rive nan sitiyasyon ke m gen yon moun ansanm avè m mesye. E baz, banm di w yon dènye pawòl. Se misye ap di m, mesye fò l fè fwaye, fò l sesi. Bon mesye, kòman vi sa ye la? Pou yon nèg annik kwaze yon fanm nan lari pou tou di w pral fè fwaye? Se nou menm sa a wi ki fè ki fè w wè yo pa gen respè pou gason an. Baz, ou konn sa k pase freo? Prensip baz la depi w vin avèk yon fanm w ap mennen l la. Nou pa gen pwoblèm pou fè fwaye avè l, men n ap fin pase nou menm. Si w pa ka ban nou nimewo manzè, si w pa ka ban nou posibilite pou nou tchake manzè, w ap kite baz la. E w ap kite baz la, ou p ap kite l konsa baz. Alèz monchè, ou fin pale. Ok men. Paske manzè fò nou. Nenpòt jan l ye a n ap pase sou ou nou menm. Fò nou deplimen l. Mesye, konsa nou chanje avè m? Mesye bat bravo dèyè misye pou misye lage cha mesye. Lage bat bravo, lage cha frè. M pale tenten Atansyon n ap tann nimewo a tande. Sa genlè pa byen nan tèt li menm. Se loko wi. Li kwaze yon fanm pou 1, ou gentan bezwen, ou gentan bezwen fwaye, ou gentan bezwen. Yo, bon misye son orijinal li te ye menm, se pa bon mesye. Mesye m vire tou. Mesye m kraze baz. Mwen se mwen m ap fè la menm. Misye pi mal ke kopi. Oh oh, an nou kaka. On kwaze yon fanm pou 1, ou gentan bezwen mari. Mesye n ap ale tande. On dab freo, n ap ale menm. Mwen renmen Jolly anpil. Men, piske depi lè m leve, m toujou avèk tout zanmi m yo, m grandi ansanm avèk yo, m pa ta wè mwen menm ki pral koz poutèt yon fi pou baz la manke m. M santi kè m ap dechire akoz de desizyon sa ke zanmi m yo pran an. E m pa vle pèdi baz la. E menm si m ta eseye koute kè m, nèg yo ap nye m e yo menm ka chache fè m mal. E m santi se kè m k ap rache piske m pa ka posede fanm m anvi m genyen an. M santi lespri m boulvèse, tèt mwen vle pati. M pa konn sa pou m fè. Kisa m dwe fè? Nan lavi, piga w janm twò prese. Tann lè w pou fè tout sa w gen pou fè. Paske, pi devan, se ou menm ki pral peye tout konsekans yo.